Sitwayen ak sitwayèn peyi m, konpatriyòt tout kote nan peyi a ak lòt bò dlo. Sosyete nou an ap travèse tout kalite kriz, on kriz politik makònen ak on kriz sekirite ke peyi a pa janm konnen, ki lakoz timoun pa ka al lekòl, komès pa ka fonksyone, pò ak ayewopò fèmen, enstitisyon leta yo, komisarya ak sou komisarya atake san rete. Bandi kriminèl fè anpil moun nan popilasyon an abandone katye yo, kay yo, san yo pa menm konnen ki kote yo prale. Bandi yo sabote, touye, piye anpil biznis prive sou wout yo. Mete dife lan lekòl, legliz, lopital, famasi, inivèsite, labank, elatriye. Rejyon Nò la avèk rejyon Sid la dekonekte a Pòtoprens. Sa ki lakoz moun ak machandiz pa sikile libelibè lan peyi a. Lan sitiyasyon difisil sa a ke nèg ak zam ak tout akolit yo mete nou an, lapolis vin di nou li kanpe fèm ak nou e li konprann pwoblèm ak tèt chaje ke n ap travèse a. Lapolis la vin di popilasyon an se rezistans li ki ba l fòs ak kouraj pou l kontinye batay pou nou ka tounen lan katye nou e nan mitan fanmi nou. Se poutèt sa, lapolis ap rapousuiv operasyon yo, lajounen kou lannwit. Se poutèt sa tou, kòmandman an p ap janm sispann fè lwanj pou kouraj ak detèminasyon polisye vanyan nou yo, ki te respekte konsiy ke n te ba yo e ki kanpe djanm lan goumen pou lapè retounen, lajounen kou lannwit, pou n pa kite peyi a tonbe lan men bandi kriminèl yo. Kòmandman an ap pwofite di frè l ak sè l polisye l yo, kenbe fèm pa lage, paske jefò sa yo pwovoke anpil admirasyon e ak satisfaksyon lan mitan popilasyon an ak wo kòmandman an. Lapolis la p ap bliye remèsye tout sitwayen ak enstitisyon anndan sosyete a ki kontinye fè l konfyans e ki montre l sa nan piblikasyon nòt ak mesaj ke yo adrese l. Nan sans sa a, lapolis la kite pòt la louvri byen gran pou tout gwoup anndan sosyete sivil la ki vle pote kole avè l nan chache bon jan solisyon nan zafè sekirite a. Paske lapolis la rete kwè se lan maryaj polis-popilasyon, nan tèt kole ak tout sektè òganize nan peyi a ke n ap jwenn bon jan solisyon nan kriz sekirite sa a k ap depafini sosyete a. Pou nou fini, n ap raple ke lapolis sa se yon enstitisyon repiblikèn ki rete atache ak lalwa e ak manman lwa peyi a, ke l gen obligasyon pou l respekte e pou l fè respekte. Viktwa a pou nou li ye, viv Polis Nasyonal Dayiti, viv Ayiti!